sijè nou, se larepantans. Ke nou jwenn nan Actes des Apôtres chapitre 17, le verset 30. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, annonce à tous les hommes qu'ils aient à se repentir. Aswè a nou va gen pou tit mesaj nou genyen an, se privilèj e responsabilite. Nou va tounen otou de de panse sa a, privilèj e responsabilite. Si w se pè de fami, lè w kanpe w di, je suis le chef de la maison. Men se yon privilèj. Men se w chèf. Ou konn sa sa vle di mo chèf? Ayisyen konprann chèf se yon moun ki met yon gwo linèt nwa, ki gen yon gwo bout baton. Y al kanpe l frape estoma li, je suis le chef! E pa sa k rele chèf. Sa rele bouwo. Chèf pa bouwo. Chèf se pwotektè. Chèf se celui qui protège. Ou wè polis la nan lari a, sa k fè li gen otorite sa a, se paske yo mete l pou pwoteje. Lè w gen yon bagay, ou rele l, li kouri vini. Se yon senbòl li ye, li pwotèj. Se sa ki nan tout kay, nan tout fanmi, mari a, li chèf, se lè l kouvri madanm nan, li pwoteje madanm nan. Lè w fin ou pa kouvri l, ou pa pwoteje l, menm jan Kris kouvri legliz, ou pa chèf. Ou chèf, se lè w andose responsabilite w. Tout gason pa pran chay li met sou do l, li pa chèf. Ou bezwen aprann sa jodi a. K ap eksplwate mo a mal, kanpe, yo m se chèf. Oh Bondye di nou tout fanm obeyi a chèf li, men se lè w kouvri li. Sa di kouvri vle di pwoteje. Pwoteje l. E pa fè l travay pote chèk la ba ou epi di w se chèf. Ou pa chèf. Ou chèf se lè w mare ren w. Ou pran chay ou, ou fè sa lalwa mande. Èske nou la e? Èske nou tout la e? Ou chèf, se lè w mare ren w, ou pran chay la, mete sou do w pou w fè fas a responsablite w, se lè w chèf. Christ est le chef de l'église, paske l chaje l de tout chaj nou, tout gravite nou, tout pwoblèm nou, tout sousi nou, maladi nou, grangou nou, nidite nou, pwoblèm nou, pèsekisyon nou, Kris chaje l de tout. Il est chef de l'église. E tout gason k ap tande m la aswè a, depi w pa fè sa, ou demisyonè. Ou mèt fache wi. Paske nou twò mechan. Ou tete lèt afriken an ki fè w konprann lè w marye fanm nan se esklav. Se lèt afriken an nou tete. Fò w sispann lèt ayisyen pou w vin kretyen, pou w kapab trete madanm nan byen. Amen, amen, amen! Legliz bezwen konvèti. Twòp fasad, twòp mansonj, twòp foste, twòp maskarad, twòp grimas. Fò nou konvèti. Privilèj e responsabilite. Pa janm gen privilèj pou n ap jwi san l pa akonpaye de yon responsabilite. Se sa k fè, nan domèn moral, ou di pa gen libète san lwa. Ou wè, yo ba w yon lisans, yon pèmi de kondwi pou w sikile nan lari a, men li kondisyone pa dè lwa. Jou w vyole lwa k kondisyone lisans la, pèmi an, ou pèdi l. Yo rele w, yo sezi lisans la. Lisans la se yon libète yo ba w pou kondwi, men l gen lwa. Kou w vyole lwa a, yo pran l nan men w. Enben se lavi. Tout moun k ap di mwen menm fè sa m vle, m granmoun, m al kote m vle, m fè jan m vle, tout se vye koze w ap di. Pa gen libète san lwa. Tout libète, tout sa w ap jwi sou latè, li gen lwa ki kondisyone l. Ou pote non kretyen, wè non an. Kounye la nou pa konn sa non sa devni, paske l pèdi sans. Men lè w ale nan Akaz la w a wè kote Antyòch pou la premyè fwa yo te bay disip yo le non kretyen. Yo te rele yo les disciples. E pli ta, yo fin pote le non kretyen. Se te yon bagay ki ra. Moun ki te aksepte pran non an, se moun ki te aksepte pran osi tout responsabilite ki tonbe sou non an. Tande byen sa m di wi. Moun ki te aksepte pou yo te rele yo kretyen, se moun ki te aksepte pou yo te pran tout responsabilite ki tonbe sou non an. Paske nan epòk sa a, depi yo di w se kretyen, bon, se te yon kat make. Moun Kris yo, moun Jezi yo, moun nouvèl doktrin nan, pou te pran chay la. C'est un privilège deske ou ka pote non kretyen. Sa vle di, ou reprezante le Christ sur la terre. Ou se yon temwen. Ou wè gen anpil kote, yo bezwen yon moun pou yon travay dans le monde, dans le monde. Yo di, si nou te jwenn yon kretyen, sa se lemonn k ap di sa wi, si nou te jwenn yon kretyen, paske yon kretyen se yon bagay ki ra. M pa pale pwotestan non. Moun ki chita la pwotestan, k rele pwotestan, e pa yo m ap pale non. M ap pale kretyen. Lè w al travay yon kote, kote w jwenn afè moun nan se la w kite l. Moun nan remèt ou kle a, li kenbe kay la nan men w, lajan ap fè nan tout kay la. Lajan ap sikile nan tout kay la, tout kote w pase se lajan. Epi yo ba w kle a, yo di w netwaye kay la. Yo fè w kon paske w rele kretyen. Sa vle di kretyen an se yon bagay, se yon moun ki rechèche. Alò se sa nou pèdi jodi a. Se sa nou pèdi. Lè w di w kretyen pou lemonn, sa pa vle di anyen. Li di kretyen, oh, m gen yon kretyen lakay mwen la wi, oh, nèg sa a. Madanm sa a, ale se kretyen yo? Non, se konvèti monchè. Oh, sa, entèl se pastè wi. Oh, moun la nou konvèti la, moun, nèg sa a. Paske nou pèdi esans sa Kris te kite a. Sèl ke l te mete nan nou an, nou desale. Kretyen an nan vòlè, li nan tout bagay. Li nan travay la, yo pa ka fè l konfyans. Epi l pote non kretyen kanmenm. Li legliz, l ap temwaye l pral nan syèl. Li fè l pote non an, fò w pran responsabilite. E menm lòske w ta vle vire kò w, ou ta vle fè yon betiz, men kou w sonje non an, se drese kò w madanm, drese kò w mesye, gen de kote w pral foure men w, lè w fè se kretyen w ye, di menm bagay la ke la poutèt non an. Paske kou yo di kretyen an, ki moun yo wè? Le Christ. Akoz de moun sa a. Gen bagay ou pa dwe fè. Se sa k rele kretyen an wi. Akoz de non ou pote a, gen bagay ou pa, menm si ou menm ou ta vle fè l, men non ou genyen an pa ba w dwa. pou fè l. Se sa yo rele responsabilite. Ou se privilèj, yo rele kretyen. Oh, m se kretyen, e m se kretyen, yo fè m konfyans. Béni soit l'Éternel, mais il a la responsabilité. Paske moun ki kretyen an, ou pa bezwen papye pou w fè tranzaksyon ak li. Ou wè ka w kounye a pwotestan cheman bon ou ba l, li ba w, ou ba l papye, ou pap peye, m pa bezwen di si w pa ba l papye. Sa vre m ap pale wi. Ou konnen sa vre m ap pale. Ou tèlman mechan ou tèlman vòlè, m ap fè w siyen papye a, ou pap peye. Ebyen moun ki kretyen an, ou pa bezwen papye pou fè tranzaksyon ak li. Fò n tounen nan rasin levanjil la pou nou konprann sa levanjil ye. E pa pwotestan degize nan legliz semèn sa non. Paske nou pa pran responsabilite nou. Nou sèlman pran privilèj la, n ap jwi. N abiye, nou pote Bib nou, je desperans nou, legliz adwat, legliz agoch. Se yon privilèj. M se dam misyonè, m se òm misyonè, m se predikatè, m se evanjelis, m se pastè. O, se yon gwo onè. Men kote responsabilite nou? Privilèj san responsabilite. M ap rezime briyèvman pou ou sa w li aswè a. Sayil se t on gason ke Lesenyè te bay privilèj pou l vin premye wa Dizrayèl. Premye wa. Ou te gen lè jij, men pli ta, pèp la te mande yon wa, Letènèl konplay, li akòde l ak pèp la, li ba yo wa. Men lè se ban misye privilèj la, men avèk yon desen. Konnen gen anpil bagay Bondye fè, li gen pou l fè, li bezwen fè sa avèk ou pou l fè l. Sa se privilèj pa nou. Lesenyè te ka pa t bezwen w kòm egliz. Li te kab sèvi avèk lèzanj pou l fè tou sa l ap fè. San ou menm, san mwen menm. Lè w vin la, pa redi kou w kòmsi w vin rann moun sèvis. San ou, Bondye ap rete toujou Bondye. Se sa k fè moun k ap grennen tenten anndan legliz, lè pou l fè yon bagay, wè l ap pede fè tenten, w ap gade moun avèk tristès, wi. Lè pou nou fè yon bagay, se avèk anpresman, se kouri pou nou te kouri wi. Hey! Nan wayòm Bondye, pou Lesenyè ka di, bon ou menm, m bezwen w sèlman pou w siye la lè moun ap antre. Ou tande sa m di w la a? Si sèlman Bondye te kapab di w, nan wayòm mwen, m bezwen w sèlman lè moun nan pral antre la a, pou w siye kote moun nan pral mete pye l. Si sèlman w gen djòb sa a, ou pa ka mare ak nenpòt gwo miltimilyonè sou latè non. Nan wayòm Bondye a wi. Lè w li levanjil la pou w konprann jan Jezi ap defini wayòm nan, lè Pòl ap defini letènite ba ou, lè w li liv la w ap konprann revelasyon selès la ki kache pou legliz la. Kèlke Sentespri vin konfime pou l di wi se vre. Epi pou w wè moun nan legliz ap grennen tenten, trennen kò yo nan salte, nan labou, fè grimas, fè enteresan. Yon moun ka lage yo, se sèvis m pral rann entèl. M di, what? Ou pral fè yon bagay nan legliz, se sèvis ou pral rann pastè? Sa vle di nou. Se wòl ou, se djòb ou, se sèvis ou, ou responsab. Pou fè tout sa ke w dwe fè kote se afè Bondye k ap fèt wi. Nenpòt peyi wi. Pa gen denominasyon, afè sa, misye tèl denominasyon. Pa gen bagay konsa, sa se afè lèzòm, se miskin lèzòm. Kou. pale de dominasyon, se ou tounen afè lèzòm. Men levanjil la pa gen sa. Tout moun ka pale dominasyon, se mwen ki bebe nan lèt, ou poko menm fèt. Levanjil ki nan Bib la, jou w jwenn li, dominasyon pa egziste ankò. Dominasyon se yon mansonj li ye. Sa l fè, li divize lèzòm. Èske w wè li? Levanjil ini, dominasyon divize. E lè w te pran levanjil la, se pa yon dominasyon w te pran, se Kris ke w te pran. Amèn! Men d'où vient dominasyon vin ap divize moun, sa di mwen menm, mwen se batis, mwen se pannkotis, mwen m pale an lang, mwen m konn vole anlè, mwen m preche dousman, bagay, tout se grimas, tout se mansonj, tout se manti. Vous êtes tous des menteurs. E ou konnen byen se manti. La vérité se levanjil ki verite. Amen, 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 amen. Donk si w ta pale mwen di mwen ki relijyon? Oh, m se batis, men se yon desepsyon. Oh, m se pannkotis. Oh, sa pi mal. Di w se kretyen. Amen, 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 amen. Sa se bagay latè. Ou konprann òganisman latè. Ou ladan li, ou pou la avèk li pandan w sou latè. Paske fò w genyen yo kanmenm. Men ou menm fò w depase bagay sa pou w monte pi wo. Èske w konn sa m ap di w la? Monte pi wo! Toutan w rete anba nan ti bagay sa, ou pa ka grandi non. Ou pa nan yon bwat, se nan yon ti kay ou fèmen wi. Men jou Kris jwenn ou, wè sa l di w, si le Christ vous a affranchi, vous serez réellement libre. Pa gen moun ki ka foure w fèmen w anndan yon ti bwat. Se levanjil la nou bezwen semèn sa. Pa kite moun fè grimas. Moun fè grimas. Responsablite nou pou nou pran. Lesenyè chwazi misye pou yon travay byen detèmine. Pou li menm lè l vin wa, ay! Sa w di? Yon nèg ke Bondye pran, se dèyè yon bèt li ta pral chèche wi. Yon nèg se bourik papa l li ta pral chèche wi, epi l pèdi. Ou tande yon tranzisyon, yon nèg ki pa chèche bourik ki pèdi, epi yo jwenn li, epi yo wenn li kòm wa. Yon nèk chèche bourik wi. Menm kote a pèsonalite l transfòme, li vin yon lòt moun. Onksyon wayal sou li, li vin yon gwo chèf. Kounye a se li moun tande, nasyon an nan men l, se li k kòmande, se li k òdone. Oh! Men lè sa a, ou vin yon lòt moun sòti. Men pa bliye, tout sa k fè nou fyè nan lavi, ki fè nou kontan, nou ri, nou santi nou byen, nou santi nou alèz, dèyè l gon bagay yo rele responsabilite. Mwen te ba w ti egzanp, m ta renmen nou, m ta renmen nou la. Yon lò nèg marye, pa vre? Yon jèn gason, li wè yon jèn fi, bon, li renmen jèn fi a nan kè li, bon, li priye, oke, bon, Bondye aksepte li, oke, fi a aksepte li, bon, yo marye. Epi jou apre maryaj la, epi tout moun ale. Epi kounye a, yo akonpaye fi a, mennen l kote l prale a, mete l, bon, nan avyon, nan machin, epi l ale nan lin de myèl. Avan maryaj la, se toujou avèk paran, se toujou avèk lèzami, tout moun ki te toujou la. Men jou maryaj la, yn fwa la fin selebre, tout moun ale. Kounye a fi a kite manman l, li kite paran l. Nèg la kite paran l tou, epi li jwenn fi a. Lè w rive nan lin de myèl la, epi kounye a mwen wè fi a sèl, ou sèl ak fi a. Mwen osi fè eksperyans sa a, si yon moun ki marye, pandan fi a ap dòmi, jou swa premye jou maryaj la, li nan dòmi, ou leve w ap gade fi sa k ap dòmi sou yon kabann nan chanm. Èske w kote m ye la a? Ou te lakay ou lavèy. Jou sa a, nou leve yon nwit nan dòmi, epi w wè fi a ki mouche sou yon kabann, k ap dòmi kote w, epi w leve, ou di tout se pou mwen. Se sa yo di wi. Fi a se pou ou. Non, m vle w konprann kote m vle vin avèk ou la. Ou di fi a se pou ou jodi a. Yè se te kay manman li k t ap dòmi. Ou konprann sa m ap di w la? Ou pa t gen dwa sa a. Men jou w fin pran nan legliz la, kounye a lè w leve lannuit, kounye a w jwenn nan menm chanm nan, ou wè sè a kouche. Epi w rete w ap gade li. Pou kounye a se pou ou li ye. Ou gon sòt de fyète. Èske nou la, hein? Ou gon sòt de fyète, w ap gade jèn fi a ke w te renmen, nou te renmen. Te gen distans, te gen retisans, te gen yon seri de pwoteksyon, yon seri de respè, yon seri de bagay. Men jou a, kounye la, moun gade w wè, se jèn fi sa a, ou pa t kab rete twò ta lakay li a, ou pa t ka al nenpòt ki kote. Men kounye a, li kouche, w ap dòmi, w ap gade l. Donk kounye a, nan tèt pa w, epi w santi w kontan. E pa vre mesye? Alò m ap pale nèg ki marye. E pa vagabon k ap vòlè bagay moun non. Se nèg ki marye, marye, marye. Ou konprann? Paske gen nèg ki fè sa men se pa marye marye vre, se vòlè l ye. M ap pale nèg ki konnen sè sa se madanm, se kòt li Bondye ba li, sa se afè pa l menm, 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 menm. Li lè w leve nan nwit la w ap gade l. Kounye a pa gen ni manman, ni papa, ni okenn lwa ki pou di w li pa dwe la, paske se pou ou. Sa se te privi. M vle w konprann sa m di la. Se yon privilèj paske fi sa a, manman l ki te elve l, papa l ki elve li, depanse kòb pou li, soufri avèk li, mete l lekòl, fè edikasyon li, li vin pwofesyonèl, li tout bagay, l an bòn sante, loje l ba ou, kounye a se ou menm ki pral fè, ou pa p fè anyen pou li, men se pou ou. Se pou vle sa fè. Pa jwe ak bagay serye. Li gon manman fè l, li gon papa fè l, men gon lwa ki di w al pran li. Lalwa fè l kite manman, paske gon lè pou l kite manman, kite papa pou l ale. Epi se pou ou. Men lè w fin kontan, dèyè kontantman an, gon bagay yo rele responsabilite. Sa vle di fò w ka chaje l mete sou do w. Se sa m ap di. E pa gade fi a li bèl, gade kouche li, li byen, m renmen li. Dèyè renmen an, gen responsabilite. Paske lè w fin marye a, gen maladi. Haa! Sa ou pa t panse l ditou! Pandan w wè fi a tou bèl, bèl, bèl la, ak tout flè li, ak tout frechè li, kaw! Maladi deklanche sou li. Gen maladi a antre sou li jisko jou de sa mò. Gen ki te konn travay ki pap janm ka travay ankò. Li pap janm ka pot kòb ba ou nan kay la. Gen se ou menm ki pral fè tout rès vi w ap okipe l. Tout lavi jiskaske l mouri. Sa rele responsabilite. Lè w te fin renmen l nan, renmen pa vle di m ap gade l li bèl, renmen vle di m pran l a tout kondisyon ke l genyen. De menm pou mari a tou. Gen de kondisyon li rive, madanm nan oblije, ame li pote kwa li. Paske ou te renmen nèg la, li te byen, men gon jou li rive, lavi a, li pa ka pwodui ankò, li pa ka travay, gon bagay ki rive, gon aksidan, gon malè ki rive nan fanmi an. Kounye a, ou oblije ranpli wòl mari. Yes! Pou pote chay. Paske se sa ou te di devan otèl la. Donk gen 2 volè sa a nan lavi, privilèj e responsabilite. Alò sa k tiye nou, se ke nou di nou renmen privilèj la. Oh yes! Ou renmen pozisyon an, ou renmen sitiyasyon an, ou renmen tout sa k ladan l, men responsabilite a ou pa pran l. Enben fò w fè trè atansyon nan lavi a, paske ou pa ka separe lè de. Nenpòt moun k ap eseye separe sa, afè w gate dan le syèl. Ou pral peye sa chè. Ou se kretyen, ou pote non kretyen an, se yon privilèj. Ou wè ou menm ou la, ou wè moun ki deyò dan lemonn, k ap voke nan peche, moun k anba pisans Satan, moun ki sa k ap pyetine, moun sa k ap woule nan labou semèn sa a. Epi lè w gade w, ou wè jan w ye. Sa w te fè pou sa? Se gade w gade w wè lòt la nan labou a, anba kout baton Satan, epi ou menm ou nan legliz w ap rejwi. Sa w te fè pou sa? Se wè w wè w la aswè a. Men lefètke w gen privilèj sa a, fò w chaje w de responsabilite kretyèn nan pou w fè sa Bondye mande w pou w. Se sa k legliz la. Se sa k òm de Dye a. E sa k fanm de Dye a. E sa k pèp de Dye a. Ebyen, Sayil, se yon gran privilèj pou Bondye retire nèg sa a dèyè bourik la. Ebyen, kounye a, ki kote l wè l chita? Sou yon twòn. Li gen yon seleksyon de manje pou l manje, yon seri de rad pou l mete. Tout afè li pa sou kont li paske l se wa. Men Leseyè li menm, lè l fè chwa l, se avèk tout konsekans ke l gen. Fò w pran toulède. Gen yon bagay ki dwe regle depi lontan. Leseyè potko regle l. Ou sonje avè swa m t ap preche la, m di w ke gon pwofèt ayisyen di w, lè fèy tonbe nan dlo, pa jwa l pouri. Sa vle di lè w gen afè a Bondye, ou mèt wè w ap gra, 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 se angrese w ap angrese pou al peye. Anpil moun sedwi tèt yo nan legliz de yo afè yo bon, yo nan bon travay, epi y ap voke nan labou, nan peche, yo di non Bondye pa konnen Dieu est amour. Se siy Bondye ap ba w. Paske Bondye kon bobin, li gon fil ki mare nan ren w, tout fwa w grennen tenten, l ap debobinen. Ou mèt al kote w vle. Ou pran avyon, ou sot Orlando w al Miami. Ou pran, ou rive Miami, ou pran avyon, w al ann Ayiti. Fil la, l ap debobinen. W al ann Ayiti, ou fè sa w vle, konbyen semèn, konbyen mwa, ou pran avyon tounen, bobin nan, li la, li la. Ou vwayaje, w al ann Ewòp, w ale, ou nan fèt, bobin nan la. Men li mare nan men w. Jou jou Bondye rive pou l al ranbobine w, li ba w sèl sakad tchak. Men kounye a, l ap rebobine w bak. Tout mayl kò a te vwayaje ak fil ki te nan ren w nan, se menm jan l ap rebobine w pou w antre vin jwenn li, pou l regle ak ou. Sesi di, m kapab di w la, mwen garanti w gen anpil moun la, se fil la Bondye ba w. Se bobin nan k ap dewoule, li kite w ale, pi lè w konprann Bondye se poupe twèl li ye, pi lè w konprann se yon estati li ye, pi lè w konprann se yon ti tonton li ye, w ap fè sa w vle avèk li. Se fil li ba w madanm, se fil li ba w mesye, pou l al rebobine w bak. E jou l ap rale w bak pou l mennen w tounen. Pa gen moun k ap ka fè anyen pou ou. Anpil moun sedwi yo konsa. Lè y ap grennen tenten, yo wè Lesenyè pa di yo anyen. Yo di, a pawòl la genlè se pa vre, se te bagay lontan. Lesenyè pa di l anyen. Li kite w ale. Pi devan pou n al rankontre. E n ap kontre kanmenm! E pa gen kote w ap fè, pa gen kote w ka al kache, pa gen okenn konplo w ka fè, pa gen avoka w ka pran. Lè w gen afè ak Bondye, fò w peye Bondye. Paske gen yon pakèt moun ki konprann je Bondye pete l, se yon avèg, se yon vye tonton ki chita sou dodin, k ap dodine, se moun k ap li pou li. Lè l isi, li se yon moun. Lè l ann Ayiti, li dedouble, li se yon lòt moun. Ou pa gen ayisyen isi, li nan legliz, lè wal an Ayiti, ou wè li sou plaj. Ak lòt fi. Lòt fi nan legliz, lè yo an Ayiti, yo sou plaj ak lòt gason. Li sot an Ayiti. Kou y ap monte avyon an, yo separe. Kou yo desann, yo se kretyen. Yo vin legliz, yo se chèf. Se fil Bondye ap ba ou frè. Pou l al bobine w bak. E fil sa yo pa menm konn ki kote l mare nan men w. Lapolis menm lè l pran w li menote w nan pye, nan ren, nan bra. Men Jezi m pa konn ki kote l menote w la, m pa konn kote fil la mare. Men lè l ap rale w pa gen moun k ap wè. Konsèy m ba w, ranje koze w. Responsablite w, pa w pran l. Te gen yon bèt sou tèt yon nasyon. Yo te rele Amalesit. Depi w fè dèt ou dwe Bondye, se pou w peye l. Jèn ou vye. Jenès, m ap di w yon pawòl. Si w ta vle jwi yon erez vyeyès, ranje vi w aswè a. Se konsèy ke m ba nou. Si w vle yon lavi meyè demen, kote w wè moun ap atire w pou ale a, sispann. Sispann pran woulib. Paske tout sa w fè kounye la a nan jenès ou, yo tout se yon kagezon de madichon w ap rasanble ki pral tonbe sou ou pi devan. Paske lè w dwe Bondye, se pou w peye l. Pa gen moun ki p ap peye. Pa gen moun ki p ap peye. Ou wè timoun ki fèt nan levanjil yo, papa yo se te ajenou, manman se te ajenou, se te lapriyè, se te sou lamontay, se te tout kote, y ap chache lapriyè pou yo kapab jwenn ti manje pou bay timoun nan, fè l al lekòl, mennen l legliz. Kou yo rive nan yon laj, yo vle sanble yon ti bagay, yo di w legliz se pa pou yo. Epi yo pran richès Bondye a, y al jwi l nan peche. Se fil Bondye ba yo. Depi se timoun ki te manje manje Bondye nan kite y ale. E sa gen anpil manman ki pafwa nou two fèb. Kèk fwa lè pou moun gen rega timoun nan nou bare Bondye. E pou timoun nan sove, fò w kite Bondye rega ki. Pafwa n al devan Bondye nou kanpe an kwa. Wi Bondye m mande w wi Seyè, m mande w wi, al chache l mwen, men pa manyen l Bondye. Oh, alò se pou di Bondye sa pou fè. Hey! Oh wi Bondye, konvèti l mwen, men pa manyen l Senyè. Nou pa konn tande lapriyè sa yo? Wi Seyè, se pitit mwen ou konnen m se manman, men Seyè pa manyen l Seyè. Alò ou pi renmen m pase Bondye, ou gen plis zòtèy mizèrikòd pase Bondye. Se Bondye bezwen konnen si se je l pou l pete, si se pye pou l koupe, si se touye pou l touye l, se Bondye sèl ki konnen se l ap deside. Pafwa nou twò fèb. Paske gen de timoun pou sove, se touye Bondye touye l. Sa w vle? Ke l mouri l al nan lanfè oubyen Bondye touye l pou li. Ou gen de chwa. Swa w pran l pou ou oubyen Bondye touye l pou li. Gen de moun pou l sove fò se touye Bondye touye l. Vit! Gen moun fò se je li pete. Gen moun fò se paralize l paralize pou l pa janm ka kanpe ankò pou l ka sove. Men si w ap fè ak sa. W ap fè ak sa. Paske li te manje byen Bondye. Lè yo fin gra, olye yo vin jwenn Bondye, yo di non, legliz twò piti, legliz twò ba, legliz pa gen moun eklere ase, legliz la pa gen bèl fi ase, e dan lemond m al pran fi a pi son lougawou moun nan pran. Li kite kay Bondye, l al chwazi moun nan lemonn pou bèl figi. Se poutèt se yon demon. Donk lè sa ou fè lapriyè a, ou kite l nan men Bondye. Se Bondye ki konnen kisa l ap deside. Te gen yon sè, li mouri sa fè katran, 3, twazan, twazan. Li te gen yon pwoblèm nan lavi li, Bondye pale avè l. Li pa kite. Yon jou m pral lapriyè lakay li, te gen yon ti reyinyon kowòt. Se te yon vandredi, non, yon samdi aprèmidi. Te konn yon ti travay sa. Lavèy, lavèy jou m pral lakay li a, mwen fè yon sonj. Epi lè m rive, m eksplike l sonj lan. Epi li konprann sa l vle di. Oke. Li konprann, men l pa deside pou l soti kote l te ye a. Li pèsiste, li pèsiste, li pèsiste. Epi yon jou, l al nan travay. Pandan l rive nan travay la, li fè yon fo pa. Epi l paralize, tout pati anba l nèt. Dead. Li fè 14 an kouche. Se 3 zan de sela l mouri. Chak fwa l priye avèk li, li di, Pastè Théodore, ou sonje? M di, m sonje. Li di, Bondye mete m la pou sove mwen. Paske l te nan kondisyon ki pa t bon. E l te konnen l pa bon. Bondye pale avèk li, Bondye voye m pale avèk li, men li menm li t ap trennen nan sitiyasyon an jiskaske Bondye fè kòlè. Li fè yon mouvman, li paralize pou lavi. Li fè 14 an kouche sou do, se moun ki pou fè tout bagay pou li. 3 zan de sela, li pase. Li mouri an pè, men kò ke l te genyen an, ki fè l pa t vle ret trankil la, Bondye mete kò a kouche. Se sa m ap di nou la. Se sa m ap di nou la. Alò, jèn moun ki la k ap tande m yo, nou wè nou jèn, nou gen 18 an, nou gen 20 an. Lesentespri di nou, mete dlo nan diven nou. Nou se timoun Bondye. Nou se flè legliz nou ye. Nou pa ka viv kankou lemonn. Sentespri fache lè nou pa vle tande. Li fè nou kretyen, nou fèt nan fanmi kretyèn, men se pou nou pran responsablite nou pou nou viv kòm tèl kretyèn. Jèn gason legliz yo, fò nou viv kòm kretyen. Pa gen dancing isi. Pa gen lavi lib isi. Pa gen banm goute isi. Vagabon voryen. Fò nou respekte jèn fi nan legliz yo, bann malonèt. Se swa nou kretyen ou nou pa kretyen. Sa sa ye la? Lè w dwe Bondye se pou w peye. Amalèk te fè yon hardiyès avèk Letènèl. Izrayèl ap sot ann Ejip. Epi li se youn nan pèp k al kanpe nan wout la, k al bare Izrayèl, Izrayèl li p ap pase. Hey! Li vin avèk ame li pou l kraze Izrayèl, pou l bat Izrayèl. Se lè sa a Moyiz te monte a Refidim, nan Egzòd 17. Nan Egzòd 17. Si m te kapab li de vèsè pou nou ladan, nan Egzòd 17, nou va wè. Nan Egzòd 17, gade vèsè 8, li di, Amalèk vint konbat Izrayèl a Refidim. Alò, Moyiz di a Jozye, Chwazi nou dèzòm, sò e konba Amalèk. Demen, je me tiendrai sur le sommet de la colline, la verge de Dieu dans ma main. Josué fit ce que lui avait dit Moïse pour combattre Amalek. Et Moïse et Aaron et Hur montèrent au sommet de la colline. Passons, allons au verset 13. Josué vainquit Amalek et son peuple au tranchant de l'épée. Et l'Éternel dit à Moïse, écris cela dans le livre. Èske nou wè vèsè sa a? Ekri sa! Enpètinans Amalèk fè a, manke l manke m dega lè l atake pèp mwen, m pral montre l yon bagay. Moyiz, ekri sa dans le livre du souvenir. A di depi w dwe Bondye, rekòd ou la, se pou w peye. Letènèl di Moyiz, ekri sa dans le livre, pour que le souvenir s'en conserve. Et déclare à Josué que j'effacerai la mémoire d'Amalek de dessous les cieux. Moïse bâtit un autel et lui donna pour nom L'Éternel ma bannière. Il dit, parce que la main a été levée sur le trône de l'Éternel, il y aura guerre de l'Éternel contre Amalek de génération en génération. Parce que la main. Il y aura guerre de l'Éternel contre Amalek. Sa vle di osi lontan ras sa a sou latè, mwen menm y ap jwenn ak mwen poutèt enpètinans sa a. E sa k fè kèlke tan aprè, ou wè konbyen tan pase, Moyiz fin mouri, Jozye fin mouri, ou nan tan dè jij, ou wè konbyen tan k pase? Lè w dwe Bondye, ou p ap chape. Alò gen moun la ki konnen yo dwe Bondye, men yo konprann y ap chape. Yon sèl chans ou gen se repanti pou repanti aswè a la wi. Se pou sa sijè a vini wi. Se pou vin graje atè, al mande Bondye padon vit wi pou dèt sa k sou tèt ou a wi. E pa de twazan, katran, senkan sa pran non. Anpil, anpil ane wi. Ou konn se yon bagay ki bliye. Men Letènèl te di Moyiz, ekri sa dans le livre. Tout ak malonnèt ke nou poze, ekri yon kote. Foto w la enprime yon kote. Fò w fè atansyon a sa w ap fè. Ebyen, sa k fè Lesenyè rele misye la, li ba misye yon manda. Kounye a li bay Sayil yon manda. Li se wa sou privilèj. O, m se chèf. Men, fò w fè djòb la. Nan chapit 15 la, tande, vèsè 2, Ainsi parle l'Éternel des armées, Je me souviens de ce qu'Amalek fit à Israël lorsqu'il lui ferma le chemin et sa sortie d'Égypte. Va maintenant, frappe Amalek et dévore par interdit tout ce qui lui appartient. Tu n'épargneras point, et tu feras mourir hommes et femmes, enfants et nourrissons, bœufs et brebis, chameaux et ânes. Fini. Fini wi. Sa w wè Letènèl di a, li fini. Men lòd ke m ba w, men manda m ba w, ou se wa, m mete w la, men gon djòb, m bezwen w fè pou mwen. Gon moun ki dwe m depi lontan l poko peye m ap voye w touche pou mwen. Paske l te fè yon dèt. Letènèl te di l, de jenerasyon an jenerasyon yo a gè kont Amalèk. Amalèk isi son figure de Satan. Gè sa a pap janm fini osi lontan pèp Bondye a sou latè. Se nou menm ki pa konprann gè a. Li pran fòm ke l vle, Amalèk sa pran fòm ke l vle, de jenerasyon an jenerasyon, Letènèl gen pou l regle ak li. Se sa k fè lè l mete w kòm frè, kòm sè, ou menm pou w frape ak movèz lespri ki nan legliz, frape ak moun k ap viv nan peche, k ap pote vye bagay vin nan legliz, ou menm ki pastè, lè Bondye di w frape, li w detwi tout entèdi. Epi w antre nan konpwomi ak yo. W ap valse ak Satan sou pis legliz la. Ou ranmase tout vagabon voryen ou mete yo nan komite. Hein? Tout vye bagay, moun ki nan dwòg, moun k ap plase adwat agoch, nèg k ap kouche adwat agoch, se li ki nan komite, se li k ap bay lasèn. Sa malè wi, sa malè, sa malè sit yo ye wi. Gon seri de moun ki vle sèman yo pap konvèti wi. Epi lè w rive legliz la se li kap baw lasèn wi. Lè w rive wè se li menm ki pastè a ki kanpe dèyè chè a ke li ki pastè a wi. Se yon malè sit li ye wi. E pa moun kap konvèti non, e moun kap kouche fi a dwat a goch epi li pastè legliz wi. Oh oh bon nou pa wè yo gaye, yo nan tout Miami, yo nan tout New York, yo tout kote, yo nan Orlando, yo nan tout legliz, yo nan tout sòs, nan tout vye bagay sal. Sa malesit yo ye wi. Alò nou pèp frape. Alò lè map preche anpil moun ap di kisa misye ap di la. Mwen se pou sa m vini pou m frape avèk amalesit yo wi. Oh oh. Se pou sa m vin bò isi a. Oh oh, e pa zanmi m vin fè, e pa amitye m vin fè. M te di nou sa. Sa se manda pa m. Sa gen twòp amalesit nan lemonn. Twòp amalesit anndan legliz. Twòp amalesit nan tèt legliz. Twòp amalesit nan bay moun lasèn. Twòp amalesit nan misyonè. Twòp amalesit nan pa misyonè. Twòp amalesit misyonè. Amalesit anvayi legliz. E pa gen moun ki pou manyen yo paske yo twò gwo. Men Letènèl konn pou frape ak yo. Pou dezabiye Amalesit yo mete deyò. Gen twòp moun lach. Nou konpòte nou kankou Sayil. Letènèl di, Ainsi parle l'Éternel, je me souviens. Èske nou wè mo a, mezanmi? Je me souviens. Kisa Amalèk te fè pèp mwen? M voye w al touche nan men l pou mwen. E lè w va rive, frape li. Devwe pa entèdi, pa pran anyen, masakre, tiye, detwi. Òm e fanm, fanm e nourison, timoun, granmoun, retire tout nèt, kraze tout nèt. Se sa Letènèl di la wi. Paske l te gen yon dèt sou tèt li. Lè a rive pou Letènèl touche. Kounye a l voye Sayil al touche pou li. Paske w t al manyen Izrayèl, Izrayèl, ou di w, lè yon moun touche l kòmsi se prunelle zye w. Izrayèl se afè Bondye, Izrayèl se pwopriyete Bondye, ou wè se non li pote. Se kòmsi m ta di w la, yon moun ki marye, epi w vin ba madanm ou kalòt wi. Oh! Bondye mèt kretyen se pa Bondye ki kenbe w. Ou konprann sa m vle di w? Se pa Bondye ki fè w gras pou nonm ta frape manman w men l frape madanm ou. Se ou menm, se diyite w li touche. Nou pa konprann? Ou nan gèl bay madanm ou nonm kou, ou mèt konnen antèm ou chote. Paske w pa gen dwa, ou pa gen dwa sa pou w rive manyen yon fanm ki gen mari w al frape li, oubyen yon fanm ki gen pitit w al ba l kou. Atè mon chante. Ebyen se menm bagay la wi. Amalèk al kanpe sou wout la, li bare Izrayèl, li gen pou l tiye moun yo. E Izrayèl se pèp Bondye. Ki pote non Bondye, Izrayèl, l'époux de l'Éternel dans l'Ancien Testament. Alò, apre responsabilite konsa sou lavi w, fò w peye. Ebyen, chwazi Sayil, Sayil pral touche pou mwen. Kounye a. Hen, tande wi. Sayil konvoke nasyon an. Li konvoke tout pèp la. Mete ame a sou pye. L ale l fè lagè avèk yo. Li bat yo. Hum! Tande sa Labib di, vèsè 8. Il prit vivant Agag, wa d'Amalek. Kanpe la. Agag pa t sipoze vivan. Sa se santiman. Moun pa fè santiman ak levanjil. Pa gen santimantalite lè w wè n ap defann afè sali nanm. Se gen yon pakèt moun ki nan tèt legliz yo pa alawotè ministè. Yo pa kalifye, yo diskalifye. Yo pa konn sa levanjil ye, yo pa konn sa nanm ye. Men kanmenm li gen yon pakèt moun nan men l. Menm li menm li pa konn si li gen nanm pou l sove, epi l plen moun nan men l. Bon si yon nonm pa konnen li menm li gen nanm, l ap trennen l vire atè nan fatra, nan labou, epi l gen moun nan men l. E moun nan men l yo, kote yo prale? Èske w la e? Ou mèt fache. Il prit vivant Agag. Deja son fot. Letènèl pa di w pran l vivan. Pase l au fil de l'épée. Se sa Labib di. Èske vèsè a nan men nou? Il prit vivant Agag, roi d'Amalek, et il devoit par interdit tout le peuple en le passant au fil de l'épée. Gade yon peche grav. Li pran chèf la, epi l masakre pèp la. Lachte. Yon nonm ki manke pèsonalite, li pa gen karaktè. Paske lè w ap sèvi Bondye, fò w gen karaktè. Nan pwen, ou konprann, achte figi moun. Ou konprann? Gen yon seri de moun ki merite pou w mete nan kwen, men gen yon pakèt moun ou pase men nan kou yo. Tandike moun ou pase nan kou yo, se yo menm ki papa chèf peche a. Se konsa legliz ap dirije semèn sa a wi. Moun ki mete chita sou ban, sou ban, pou l mete sou ban kankou vakabon voryen, pou legliz mete l la pou obsève l, mete l sou ban, pou l pa manyen anyen, epi se li k ap ba w lasèn, se sa m ap di w la a. Lasèn madichon n ap pran. Se menm bagay la pou l fè la wi. Li pran Agag vivan, epi li pase pèp la, pèp la. Au fil de l'épée l tiye tout moun yo epi l pran Agag. Vèsè 9 la di, Men Saül et le peuple épargnèrent Agag et les meilleures brebis, les meilleurs bœufs. Tande, gon lòt peche ankò. Avaris. Ann fon ti kanpe la, bagay la genlè twòp. Non, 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 m di w kanpe, e m p ap pè di anyen non ladan l. Tande, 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 tande. Tande, tande, tande. Kè m li vèsè a pou nou. Èske nou gen Bib, en? Wi, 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 wi. Se yon bagay Lespri de Dye montre m la. Tande. Men Sayil et le peuple, verset 9, épargnent Agag et les meilleures brebis, les meilleurs bœufs, les meilleures bêtes de la seconde portée, les agneaux gras, tout ce qu'il y avait de bon. Il ne voulut pas le dévouer par intérêt, et il dévoua seulement tout ce qui était méprisable et Nou tande bagay la, mezanmi? Se nan kè, wi, sa soti, wi. Èske w wè nou ekspoze a de gran danje? Pitit Bondye, tout moun ki la a, fè atansyon sa w li la, wi. Bondye ba l lòd la, men sa pou l fè. Li menm menm, li vini avèk zye li, li vini avèk kè li. Ou konprann? Tout bagay ki bon yo, se kòmsi, bagay sa, nou pa ka devwe l pa entèdi, non. Bagay sa yo twò bèl. Li pran tout bagay ki bèl yo, mete yo sou kote. Ou konprann? Se kòmsi m ta di w la, ta gen yon pakèt moun nan legliz k ap travay, k ap fè anpil kòb. Ki bay kòb legliz. Epi k ap viv nan labou, nan peche. Epi lè levanjil la drese devan w kòm predikatè, pou lage bonm nan dinamit la sou tèt yo, epi ou pase vèsè sa a. Ou konprann sa m di w? Ou chanje chapit la. Donk menm chapit sa a, ou pral preche nan kèk ti reyinyon kote gen yon pakèt ti pòv. Men moun k anfas ou yo, k ap sipòte w yo, ou pa preche mesaj sa a, pou w pa pèdi avantaj. Se levanjil m ap ba w wi. Pase sou sa, pa manyen moun sa yo, pa manyen peche sa, pa atake pwoblèm sa, pa foure dwèt ou la, sa w bezwen la? Paske bagay sa twò bèl, nou pa ka manyen l, paske si nou pèdi moun sa yo, genlè legliz ap tonbe. Se menm bagay la wi, se menm bagay la! Ebyen fòk ke nou depouye de tout vis. Moun ki jèn, ke Bondye rele o ministè, ki gen santiman, ki gen panse petèt ke Sentespri ka ba w ministè, bagay sa w bezwen li l byen. Gade byen pou wè ki kote w pral antrave avèk le Sentespri. Si w wè l pa di anyen jodi a, se fil l ap bay legliz yo. Paske gen twòp Amalèk pou l al regle ak yo. Enben, se konsa. Misye fè chwa li. Se lè misye fin fè sa, vèsè 10 di, Letènèl adresa la pawòl a Samyèl, le pwofèt, Je me repens d'avoir établi Saül pour roi, car il se détourne de moi, il n'observe point mes paroles. Samuel fut irrité, il cria à l'Éternel toute la nuit. Se li k konnen konsekans bagay sa. Ou pa konn wè nan legliz pafwa tout moun ap ponpe, danse, ap ri, epi gen moun se kriye y ap kriye. Gen de eta yon asanble konn ye, moun pa t dwe kanpe ap chante, danse, se ajenou pou nou te rete wi. Pou eta legliz la ye wi. Tandiske lè bagay la pi mal, se lè sa yo ba w pi gwo kout tanbou. Sa se dwòg la, se kout tanbou a ki fè w dòmi pou w pa janm sonje peche w. Paske plis w ap danse, ou bliye peche. Lè pou nou bay louwanj, nou bay louwanj. Lè pou nou kontan, nou kontan. Men gon lè pou nou kanpe, pou nou gade nou anfas nan Bib la, pou nou wè eta nou, wè kondisyon nou. E si w ap fè de sali ou pèdisyon. Se sa k la. E sa k ap di aswè a la. Si w ap fè sali ou pèdisyon k ap di aswè a la. Nan men gwo madanm, nan men gwo mesye, nan men gwo chèf, nan men predikatè, nan men pastè, si w ap fè sali ou pèdisyon k ap di aswè a. Si w vle l w aprann li. Paske lè a pral rive. Sayil ap kriye. Samuel ap kriye, le prophète. Se li ki konnen konsekans sa Saül fè a pral genyen. Vèsè 16 la di, Samuel dit à Saül, Arrête, je te déclare ce que l'Éternel m'a dit cette nuit. Et Saül lui dit, Parle. Samuel dit, Lorsque tu étais petit à tes yeux, n'es-tu pas devenu le chef des tribus d'Israël? Verset 17. Lorsque tu étais petit à tes yeux, lè afè w pa t bon, pa t anyen. Ou konnen, gen anpil moun la aswè a, sa fè yo nan movèz eta, se paske Bondye te chanje sitiyasyon yo. Si l te kite w nan mizè, ou t ap lapriyè jouk jodi a. Ou t ap efòse w pou w mache dwat, paske w t ap chache benediksyon Bondye. Bondye konnen w, wi, men l lonje men ba w. Li di w se sa w di. Beni se sa w pwomèt. Anpil fwa lapriyè, ou di Bondye, si w beni m, si w delivre m, m ap sèvi w. Si w fè m Ozetazini, se fini. E, m ap travay, Senyè, m ap fè sesi, m ap fè sela, men kijan m ap mache avè w? Men w la aswè a. Fè yon revizyon aswè a pou wè kote w ye. Fè entwospeksyon, fè retwospeksyon. Fè yon ti retounen an aryè. Sonje, quand tu étais petit à tes yeux, lè w te wè w pa t anyen, afè pa t bon, pa gen moun ki te ka fè anyen pou ou. Kòm di Ayisyen, ou t ap pede dekouvri Senpyè, kouvri Senpòl, kouvri Senpòl, kouvri Senpyè. Bondye pa mache. Afè pa bon. Men ou ye la, ou kenbe pye Bondye la. Li di bon men, ou mèt ale. Kèlkeswa kondisyon ou rive isi a, se Bondye ki pèmèt wi. Menm si se non ou chanje, menm si se, m pa konnen, idantite ou, sa w chanje a, si Bondye pa t vle, reken t ap manje w, ou t ap mouri nan lanmè. Imigrasyon t ap arete w depi nan èpòt la. Li kouvri w. Malgre ou te fè bagay ki malonèt la. Ou konn sa m ap di w trè byen. Li kouvri w. Paske se mizèrikòd. Li di w mèt ale. Epi jodi a gade w. Gade kondisyon w. Sonje, quand tu étais petit à tes yeux. Nou tout Ayisyen bezwen panse. Ebyen, nou pral tèmine pou la. N'es-tu pas devenu le chef des tribus d'Israël? Et l'Éternel n'a-t-il pas oint pour que tu sois roi sur Israël? Vèsè 10 la di, Pourquoi n'as-tu pas écouté la voix de l'Éternel? Pourquoi t'es-tu jeté sur le butin et as-tu fait ce qui est mal aux yeux de l'Éternel? Saül di, vèsè 20 an, Oui, j'ai bien écouté la voix de l'Éternel, j'ai suivi le chemin par lequel m'envoyait l'Éternel, j'ai amené Agag, roi Amalek, et j'ai dévoré par interdit les Amalécites. Epi, li fè yon peche la ki grav. Au verset 21, il dit, Mais le peuple a pris sur le butin des brebis et des bœufs. Comme prémices, ceci devait être dévoré afin de les offrir, sacrifier à l'Éternel ton Dieu à Gilgal. Lach. Le peuple, ou nonm ki chèf yon nasyon, ou menm ki wa yon nasyon, Bondye ba w lòd ou menm pèsonèlman. Men sa pou w fè, ou chwazi w fè yon lòt bagay, lè w wè w antrave, ou di se pèp la. Ou wè gravite sitiyasyon an? Sa vle di kè l pa dispoze pou l reponn. Se sa n ap di aswè a. Anpil moun chita la, l ap tande, men l ap kreye yon bagay nan tèt li pou l pa chanje, pou l rete nan menm kondisyon an. W ap vin andurci dans le péché. Li di se pèp la. Olye ke nèg la te lage kò l atè devan Bondye pou l al rele. Gen de kote Bondye montre w peche ke w fè, li pwononse kèk santans sou tèt ou, se nan wòb li pou w rete pou w rele. Se nati li wi. Ou mande moun yo kòlè, l ap kraze brize, depi se pitit li ki fè yon bagay, depi Bondye fin di w bagay la pa bon, mare nan ren li. Li pa gen santiman sa. Men le pèp, se pèp la k fè sa. Sa son moun ki dan. M te di nou bagay sa nan semèn nan. Sa son moun ki danjere. Lè l fè w mal, olye l repanti pou l rekonèt se li ki fè fot la, li di se madanm nan wi, se mari a wi, se legliz wi. Li pran chay la, li depoze l sou yon lòt. Samyèl ba l pawòl la, jan Lesenyè bay li a. Vèsè 22 di, Samyèl di, Letènèl trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et les sacrifices comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. L'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. Gen kretyen k ap jwe bòlèt isi la vin bay legliz kòb. Bon koze wi. Kretyen nan move zafè. Kretyen nan dwòg. Yo pran lajan madichon an pou yo pete je Bondye nan move aksyon, nan vòlè, li pote kòb la ba legliz. Se kòmsi se ka oungan l ale al peye lwa a. Afè w pa bon aswè a. Se sa Samyèl di la a wi. Lobeyisans vo mye ke pa gen okenn lajan madichon pou al pran, lajan bòlèt, lajan dwòg, lajan adiltè, lajan vye aksyon ke w fè an kachèt. Lè w vin wè w fè li, ou konnen se kriminèl, se yon bagay mechan, se yon peche ou fè devan Bondye. Ou di ebyen, ebyen m ap pote ladim ba Bondye. Kòm legliz li menm bezwen lajan, m ap pote dim ba yo. E si w pastè konnen sa, se pou w revoke moun avèk tout lajan sa wi, se lajan madichon wi. Ou konnen moun ap vann dwòg, li nan bagay anba tab lap fè, li pot lajan ba ou, si w konnen, se si w pa konnen, se sèvitè Bondye, se pou di lajan sa pa rantre kay Bondye. Sa se lajan san. Lajan dwòg se lajan san e lajan nanm. Paske moun k ap vann dwòg se kriminèl yo ye. Se nanm moun y ap detwi pou yo fè kòb. Lajan sa pa antre lakay Bondye. Èske w konnen lòske Jida te vin vann Jezi pou 30 pyès dajan, lè Jida wè l antrave, li kouri pote lajan vini. Yo di, non, lajan sa pa prale nan fon sakre a. Èske nou prèt pou nou di sa? Afè Bondye se yon afè serye li ye wi. Se nou menm k ap jwe wi semèn sa a. Olye ke l repanti, li chache yon rezon pou l lage koz la sou lòt pèp pou l pa repanti. Li gon chans la wi. Sayil te gon chans la wi. Tout sa w wè Sayil fin di Letènèl di yo, Letènèl di yo vre. Men l te gon chans wi. La repan. Nenpòt moun la ki santi w antrave aswè a la, ou gon chans wi. Èske nou kwè sa? Tout moun ki la aswè a, se pou sa se si envite w vin la wi. Se yon chans l ap ba w wi. Li lè w soti aswè a kite sal la, si w pa fè yon desizyon, pa la Bondye menm wi. Pran desizyon nan kè w menm, leve vwa w devan Bondye pou di Bondye jodi a, m fè kwa Senyè m pa pral la ankò. E si w pa fè desizyon w, ma sè, mon frè, kafokoulama. Ou wè sa k pase Sayil? Olye l repanti, li tonbe nan move zafè. Lè Lespri Bondye soti sou li, kounye a l al ka oungan. L al konsilte mò. Epi l pèdi nèt. Si w kafou rive, gen yon desizyon pou w fè. E swa revòlte kont Bondye, oubyen w di Bondye men mwen, si m vle mouri, te touye m pito ou menm. Èske nou konprann? Di Bondye, si m dwe mouri, kite m mouri nan men ou menm, men m vin jwenn ou, m mande w padon pou sa m fè a. Tout moun. Li menm olye l repanti, Li vin andousi. Finalman, Lespri Bondye soti sou li. Movèz espri antre sou li. Depi Bondye kite w, le dyab pran w. Aswè a, avan w soti la, rankontre ak Senyè a. Gason, fi, timoun, petèt se yon bagay ki gen dizan. Pèsonn pa konnen. Men nan ou konn sa l ye. Se yon kondisyon sekrèt ki nan ou. Se yon bagay ke w fè an kachèt ke pèsonn pa konnen, legliz pa konnen, paran pa konnen, petèt madanm ou oubyen mari w pa konnen. Li bagay la la, li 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 la. Epi w legliz w ap pran lasèn, ou nan lapriyè, ou nan jèn, ou nan tout bagay. E si li te di w aswè a, se yon men l tann ba w. Se yon men sekourab. E sa k fè l te di nan vèsè 30 la, san teni kont de tandirans, kèlkeswa gravite li. E sa fè gen yon kantik ki di, kèlkeswa le péché, le sang de Christ l'efface. Aswè a, m pral kite w la. Mwen se mwen. Mwen di w tous les conseils de Dieu. Tout sa Sentespri te kapab di m pou m di w. Mwen di w li. M pa responsab. C'est à nous pou nou fè desizyon nou. N ap tann ou. Ke Bondye beni w.